Mwen di bonswa a tout moun YouTube yo. Sa pa depan de ki kote w ap koute, w ap koute nou, w ap kapte nou. E pa bliye se emisyon sa ki antre lakay ou, kote ke n ap gen pou nou pale de divès sijè k ap fè aktyalite nan sosyete an. Men jodi an se yon bagay ki ap espesyal pou nou jodi an sou chanèl YouTube sa. Pa bliye se zanmi pa w lan, Jackie Woodens Kitiena ki la ansanm avèk ou nan tout premyè sòti nou sou chanèl YouTube sa. Ebyen, nou pral pale jodi an sou yon sijè ki gen apwans avèk relasyon santimantal. Pa bliye ke gen plizyè tip de relasyon santimantal. Donk li ka baze sou sans zanmitay, kon tou li ka yon relasyon santimantal e kote ke de moun chwazi fè vi yo ansanm, te ka di ki amourez. Men gen yon pwoblèm, paske le pli souvan, moun yo konn pa vle soufri. Gen ki di ke yon relasyon pa dwe gen soufrans, paske lè w wè relasyon santimantal, ou toujou wè ke kote ke de moun k ap jwi lavi yo, ki nan plezi, ki nan kè kontan. Men gen yon lòt bò ki di konsa, lanmou pa ka fèt san soufrans. Bon, se otou de sijè sa ke nou pral gen pou nou pale. M pa sèl, men gen yon ekip e ansanm avèk mwen. Yon gason ki byen avize, ki pral bay sa yo panse, ki sa yo kapab bay de meyè de sijè sa ke nou gen. Nan yon ti tan tou piti, n ap retounen. Ok, mèsi paske ou te chwazi rete pasyan. E jan ke nou te anonse l, n ap pral ale dirèkteman nan prezantasyon. E n ap kòmanse avèk premye sitwayen sa ki tou prè m nan. Hello, hello, bonswa, se konfrè pa nou, Ilay. Aswè an mwen trè kontan pou m la ansanm avèk nou, kote ke nou pral gen pou nou prezante yon trè bèl sijè. Se, èske ka gen lanmou san soufrans? Jan konfrè pa nou, Olensky sot di l lan. E selon mwen menm, mwen twouve ke lanmou p ap janm ka gen lanmou san soufrans, paske imedyatman yon moun ou chwazi renmen, ou dwe tou atann ou tou pou al soufri. Paske kote ki gen lanmou, pa gen soufrans. Vrèman. Ok, n ap prale trè rapid ansanm avèk lòt de lòt sitwayen yo ki pral gen pou yo bay avi pa yo epi prezantasyon. Bonswa chè abòne nou yo, sa pral depan de kote wap tande an, bonjou. E mwen menm, mwen se Jacques Stanley Tina. E avi pam sou sijè sa pou jodi a, lanmou kisa l ye daprè mwen menm? Lanmou an pou mwen menm se pataj. Ou menm ou gen bagay wap bay epi tou moun nan gen bagay li ap ofri tou. Donk, si ke ou ofri moun nan soufrans, li menm tou lap ofriw soufrans. Menm jan yo toujou dil, depi se mal la ou bay, wap jwenn mal la an retou. Se poutèt sa mwen menm, Jacques Stanley, map konseye yon jèn, yon mesye marye, yon madam marye, toujou fè le meilleur de ou menm pou ofri sa ki bon nan yon relasyon. Toujou fè sa ki byen, ok? Ofri moun ou an sa ki bon, afen ke pou l pa ofri w sa ki mal la. Lè ke ou ofri l sa ki mal, li menm l ap fè sa ki mal lan tou. Donk, se sa m te gen pou m te ajoute pou ou. Mèsi. Bonjou, bonswa, e non pa mwen se John Bab, e pou m ta fè yon kòmantè sou sijè a, mwen ka toujou di, lanmou se yon bagay ki kapab pataje, konsa tou nan pataj la ou kapab jwenn ni soufrans, ni bagay pozitif. Men pou mwen menm nan rega pa m, pou m apiye vè labib, w ap jwenn menm Jezi Kris te vini se yon prèv damou, men l te vini, li te viv, aprè li te mouri pou nou. Nòmalman li t ap trè bon jan konfrè a sot di talè a, yon moun ou eseye bay vrè lanmou an, si w bay vrè lanmou an, w ap resevwa vrè lanmou, men si w bay soufrans, w ap resevwa soufrans. Men an reyalite, nou dwe, moun k ap renmen yo dwe konnen yo pa ta dwe renmen san ke yo pa atann a soufrans. Mwen menm pou mwen, yon moun ki nan lanmou, ou pa bezwen enkyete w pou konnen ke ou p ap soufri. Si sa vini, fò w dakò pou fè l, se pa bay vag. Ok, mèsi. Deja mwen di nou mèsi pou repons yo, pou avi ke nou sot bay sou sijè an. E m santi m flate paske repons yo vrèman tonbe aplon. Men sa ke m remake, mwen remake ke nou tout ki la a, nou bay des avis, m kapab di ki, nou tout la a, nou chita, nou dakò ke yon relasyon santimantal pa ka fèt san ke pa gen soufrans. Mentnan, èske si yon moun, bon, m ap adrese dirèkteman ansanm avèk Eli ansanm avèk John Bab, ki plizoumwen dakò a 100 pou 100 ke yon relasyon pa ka fèt san soufrans, èske n ap dakò pou ke nou nan yon relasyon pou ke chak jou gen dispit, gen batay, gen tire kout pwen, ok, chak jou moun sa fè w fache, ap fè w fè jalou, èske n ap dakò ak sa sou baz de soufrans? Alò, pou m klè ak repons m pral bay la, nòmalman, e, pou moun mwen ye a, m p ap swete nan yon relasyon chak jou pou mwen ap batay. E m te ka toujou gen chans fè yon chwa ki konpatib avèk mwen menm, ki pa yon moun ki litijye. Men si sa ta rive, yon konpòtman ta vin chanje pandan ke nou nan relasyon an ap viv, mwen menm, m ap toujou ka konsète ak moun nan. Si ke l pa vle koute larezon, mwen menm m prè pou m demake, paske kanmenm depi w ap viv fòk ou viv vre, paske lanmou, lè w nan relasyon ak yon moun, se sin di bonè. Lòske m nan yon relasyon, si pa ka gen bonè nan li, se kapab toujou se pa moun pa m nan vre, se kapab toujou se te yon kout foud, se sa m kapab di, paske mwen m p ap vrèman dakò pou tout jounen m ap nan yon tire kouto. Ok, ok. E Jackie mande èske e èske yon moun ka dakò pou l pou l pou l nan nan relasyon ak yon moun epi pou toujou gen batay, toujou gen tire pye. Èske sa posib? Èske yon moun dwe aksepte yon bagay konsa? Men bò bò kote pa m, m pa gen pwoblèm ak sa paske e soufrans an swa, soufrans se yon se yon se yon se yon se yon prèv damou. Sa vle di imedyatman yon moun ou aksepte soufri pou yon moun, la a ou gentan montre moun nan ou renmen l. Paske pa gen yon moun k ap renmen yon moun vrèman pou kòmsi l ap li nan soufrans, l ap soufri e se lè sa a li chwazi pou l lage moun nan, pou l kite l. Men moun nan ki vrèman renmen moun nan vre, se nan okazyon sa a pou l ta tou kanpe ak moun nan, akonpanye l e soufri la ansanm avè l jiskaske sa chanje. Paske soufrans lan li p ap rete la. Paske nan lanmou ap toujou gen dè wo e dè ba, menm jan ak lavi an. Sa vle di ou p ap janm jwenn pou nan relasyon pou tout bagay ap prale dwat, sou yon liy dwat. Sa vle di ap toujou gen dè wo e dè ba. Sa vle di ap gen moman de soufrans, ap gen dè moman de plèzi. Ok, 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 mèsi pou repons yo, ankò yon fwa. Men se ke, sa m remake egzakteman, John Bab li menm, se yon nèg ki strik, ki pa nan rans. Sa vle di ke, depi l jwenn yon fanm, e fanm nan ap mal pase, m p ap ba w manti, bagay sa ap kraze nan yon segond. Men yon lòt kote nou gen Ilay, ki se yon moun ki trè cool. Ok, fanm nan tèt fè sa l vle, l ap toujou ansanm avèk li. Bon medam, Ilay la, se chèche kontak Ilay pou nou ka ranje koze nou ansanm avèk Ilay. E nou p ap rete la, n ap pouswiv ansanm ak kesyon yo. Nou gen Jack ki la, ki poko gen kesyon. E Jack te pale de yon kesyon de echanj. Relasyon se yon echanj li ye. Se ke se de moun yo k ap fè yon pataj. Youn ap pran nan men lòt. Mentnan, Jack, èske si w nan yon relasyon ak yon moun, nan echanj yo, moun nan se sèlman move bagay l ap ba ou? L ap ba ou povrete, l ap ba ou, li ap di moun nan pa respekte w. Se echanj sa yo l ap fè ansanm avèk ou. Èske w ap santi w konfòtab nan relasyon sa? Èske w ap toujou kontinye nan relasyon sa? Ok, byen mèsi, se yon trè bèl kesyon. E pou m reponn kesyon sa a, m ap kòmanse l konsa. E m te di talè an, e lanmou se pataj. Sa vle di nou de moun yo genyen de bagay y ap kòmsi y ap pataje antre yo menm. Si ke, pou m reponn kesyon an trè klè, si ke ou wè ke w ap ofri moun nan vrè lanmou an, epi li menm li pa ofri w lanmou ki bon an, sa ke ou kapab fè kòm etan yon egzanp, w ap fè sa ki byen, epi li menm l ap kopye sou ou. Epi lè ke ou fin pataje lanmou, l ap wè, a bon, misye marye oubyen madanm mwen, men kijan li aji, epi kounye a la l ap di, a, fòk mwen pran konsyans de eta m. Epi si toutfwa moun nan renmen w tout bon vre, l ap chanje, l ap chanje pou ou. Fason, fason ke ou vle l lan, l ap konsa. Donk, sa se mwen menm, sa se pwendvi pa m. Ok, dakò, mèsi bokou. Ok, dakò, e m ap di yon gwo bout tonton mèsi ansanm avèk tout. e sitwayen sa yo ki te bay patisipasyon pa yo e pa rapò a repons ke yo te pote e sou sijè sa. Ebyen, e li rete a nou menm k ap swiv emisyon sa pou nou fè pwòp dediksyon pa nou, pou nou di kisa, èske nou dakò avèk entèl oubyen èske nou dakò avèk entèl. Se nou menm ki pral fè sa selon avi nou, selon sa ke nou konsanti. Ebyen, anvan ke n ale, e n ap pral bay chans a chak e entèvenan yo pou yo ka bay mo final pa yo pou nou kapab konkli ansanm avèk emisyon jodi sa. An sòm, e an konklizyon tou, e sa konsèy m pote pou moun ki t ap koute emisyon sila a, se ke pinga nou pwofite de yon moun nou wè ki aksepte pou l soufri pou nou. Sa di kòmsi lè ou wè moun nan li aksepte pou l soufri pou ou, se pa lè sa a pou ou menm pou w ap chwazi pou w ap fè l soufri, pou w ap fè l soufri. Menm jan m te di ke lanmou, nan lanmou ap gen dè wo e dè ba, epi tou m te di tou ke soufrans se yon prèv damou. Menm jan tou, lè ou pa kite yon moun ap plede soufri, la tou se yon prèv damou li ye tou. Sa di pa pase wè yon moun aksepte pou l ap soufri pou ou, pou w rete la pou w ap fè l soufri. Pa bliye abòne ak chanèl lan epi aktive klòch notifikasyon an. Alò, mwen te kontan patisipe nan yon ti bout emisyon sa a e m konnen nou chak k ap koute nou nan moman sa a, n ap pran yon leson epi tou nou kapab toujou abòne ak chanèl la. Men avan m ale, m ap di nou pa tande sa nou di reyèlman pou kopye nou paske nan vi an chak moun kapab yon modèl e ou kapab toujou chwazi yon modèl ki pozitif. Nòmalman mwen menm m te toujou di nan kòmantè pa m yo, m ka kite, m ka fè anpil tapaj paske moun nan pa vle konprann mwen. Men sa ka rive se mwen menm. Men li konn trè bon pou nou yonn swiv lòt la nan relasyon, nou yonn ka kopye sou lòt pou nou amelyore sètèn choz. Alò nan yon relasyon li konn trè bon, si m gon bagay pozitif lakay mwen, konpayon an kapab kopye l e si gon bagay pozitif tou, m kapab kopye jis pou nou kapab rann relasyon sa a pafè. Ok mwen kontan e m swete n ap tande yon lòt fwa si tout fwa w abòne. Ebyen dakò. Ok Chè abòne nou yo e brèf se la ke Mwen menm Stanley map mete yon bout nan e agiman mwen te bay yo. Mwen te di lanmou se pataj e map toujou di l lanmou se pataj. Ou menm mesye marye, madan marye, jèn nan nenpòt relasyon ou ye an fòk ou konnen ke se pataj. Ok pataje nan lanmou fòk genyen pataj sou tout pwen yo nèt. Ok dakò mèsi pa ezite abòne kontinye pataje pataje dakò mèsi. Ebyen se la nou mete yon fen ak emisyon sa ki batize Ti koze anba tonèl. Nou te kontan avèk nou e nou te gen yon staff nou te ka di ki te konplètman konpetan epi nou te brase lide ansanm. E jan m te di l lan, se abòne epi aktive klòch notifikasyon an epi fè nou konnen nan kòmantè ki dediksyon w te fè konsènan sijè sa ke nou sot debat lan. Donk ou menm ki renmen emisyon sa, se abòne ansanm avèk chanèl lan pou ka toujou swiv nou. Ebyen, se la mwen lage nou, n ap jwenn yon lòt fwa nan yon pwochèn emisyon. Tchaw!